Bon, madan pastè, menm mwen menm m pa okouran de sa. Se pandan m antre la, m wè m konsa. An pasan, e pa pou sa m vin la. Se pou yon bagay frè Jaki fè mwen, m di m p ap ka kenbe sa, m vin pote w plent pou li. Bagay la, se avantyè mwen ak frè Jaki ap soti legliz. Men Princess, m vrèman kontan, m rejwi paske m wè nou gen amoni nan mitan nou. Gen yon jwa remakab nan mitan nou. E mwen ta renmen ke nou tankou David ak Jonathan. Prensip amitye, nou dwe toujou gen menm enterè. Nou pa dwe genyen ti santiman pèsonèl. Ou wè sa m di nou an? Nou dwe viv avèk yon espri kolektif. Nou yonn renmen lòt la tout bon. Paske l'amour ne cherche point son intérêt. L'amour ne fait rien de malhonnête. L'amour pardonne tout. Antre nou, nou dwe padone. Wè, chaj pa w se chaj pa sè Fayou. Konsa, n ap wè, n ap rete zanmi. Gen anpil amitye k kòmanse, apre sa yo kraze. Kòm se fi nou ye, mwen swete nou pa kite jalouzi antre nan mitan nou pou kraze relasyon nou. Sè Fayou, ou raple w ke e sè nou ki malad la? Sè Woz. Sè Woz. Ou wè sa k rive sè Woz la? Pou sa pa rive w, se pou gen vrè amou. Sè Marie ma fille, se pou gen vrè amou tou pou zanmi w lan. Paske Bib la klè, li di se de moun ki bon zanmi ki fè menm wout. Donk si nou akòde nou. Bon, e pastè, mwen santi m kontan paske jodi an, ou ban m pèmi pou nou kapab dyaloge. E nan ti dyalòg ke nou pral dyaloge a, li t ap enpòtan anpil pou madan pastè te la, men kòm ou di m li pa prezan, e n ap kapab pale. Pastè, sa ke m pral di w la, avan ke m di w li, m ap pran egzanp sou sè Woz, ou konnen ke ou pa t prezan lè yon seri bagay t ap fèt, nan reyaksyon sè Woz, se di yo di w. Ebyen mwen menm, m pa vle tou pou m pral fè yon bagay, dayè ou la ansanm avèk mwen, Bondye fè w vini pou se moun ki pral di w, osinon tou pou se wè zye w ap wè, osinon tou pou se wè zye w ap wè yon seri bagay. Rebeka, frè Jacky ba w pwazon e l mande w fanm. Wi madan pas. Frè Jacky. Wi. Li mande m fanm. Sa w genyen? Wi madan pas. Kote w prale? Li mande m fanm. Rebeka, sa w genyen? Li ban m pwazon. Retounen. Kanpe la. Wi madan pas. Kanpe la! Li mande m fanm. Kanpe la, Rebeka. Delegasyon. W ap fè mouvman yo. Papa vin w ap fè mouvman yo. Wi. Pa alèz. Rale mouchwa a lage atè. Atansyon. Ale a bagay, aksyon. Epi n ap kriye, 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 kriye. Ou pral fè efè a. Kounya pastè nou ka pale kounya. Aksyon. Alléluia. Par la puissance. Alléluia. Par la force de Jésus-Christ. Sois guéri. Que tu sois guéri. Oh, merci Seigneur. Gloire à Dieu. Oh, merci Seigneur. Tu es fidèle, tu es grand, tu es merveilleux Seigneur. Pour la gloire de ton nom. Tu l'as fait. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Kòman w santi w kounye a, ma fille? Vanjans. Kiyès ki vanje w? Yon moun, yon moun, yon moun. Yon moun, yon moun, yon moun. Kòman sa? Vanjans. Kanpe la kote w prale, sa w genyen? M ale, m ale, m ale, m ale. W ale. Madan pas, m ale. Aksyon. Sa k pase? W ale. Ok. An nou priye avan nou deplase. Gloire à Dieu. Bondye fidèl. Wi, Senyè. Ke ou toujou beni atravè bouch pitit ou yo, paske ou se Bondye nou. Donk, ou ban nou travay sa pou nou fè, nou remèsye w pou sa. Mwen padone nou paske nou te neglije travay sa. Ok, pastè, nou fin priye, pastè, sa va soti, epi O non de Jezi. Amèn. Nou mete nou alèz. Kenbe limyè, kenbe limyè sou yo, kenbe limyè sou yo. Yè, pandan mwen avèk frè Jacques ap sot legliz, lè nou rive kote pou nou separe, nou te kanpe nan yon ti dyalòg. Kounya la, yon apèl vin antre nan telefòn mwen an. Lè m pran apèl la, m al pale, lè m ap tounen pou m vin di l, a, m pral ale wi, m jwenn li avèk yon ji nan men l. Lè m di. Senyè, si se verite sè Rebeka vin bay, m pa gen pwoblèm. Men depi se manti sè Rebeka vin bay sou frè Jaki, imedya, imedya, menm jan Danyèl nan fòs o lyon, li te rele l, li te rele l, rele kòl. Tanpri Senyè, m ap tann ou imedya. Rebeka, frè Jaki te mande w fanm, li ba w pwazon.